sèl chwa. An pasan, kòm m te deja nan lari a, sa w panse si nou fon soti deyò a? Ay bay yon bwè dlo gade nou ka byen kontra nèg sa yo. Ann ale non manman. Men pitit. Ou pa mal non. Mwen byen anfòm, kote w ka pran bèl ta. Madanm ou menm, kòman l ye menm? Ah, sa pale de madanm menm. Wè, m gon fanm la menm. Fanm sa, on Brezil li ye menm. Se li menm k ap ban m kòb ou wè. Wè gade. Manzè k ap ba w fre konsa? Oh, oh. Ay, Tèt chaje. Ou pa konnen menm. Fanm sa la, m ta montre w nimewo a men m pa montre nenpòt nèg nimewo madanm mwen menm. M pa pran monchè. Depi kilè w kwaze manzè? Depi kilè w kwaze avèl? Sa fè yon mwa konsa m kwaze avèl, mwen wè kòman sa pran lajan ban mwen. Gen tap voye w free up. W ap byen pase monchè. Sa pou nou kriye la papa. Papa degaje m menm. Lavi a pa fasil non, nèg gen yon grenn fanm papa fò kenbe l. Monchè fò kenbe l tande papa menm. Kenbe l depi w wè manzè ap spend pou ou kenbe l. Bèl bagay. Pa vle kite nenpòt moun. Ah mwen mwen konnen pa nan bagay. Oh! Talè n ap pale de ou wi menn. Sa k pase menm? Oh! Gade misye. Misye fre, misye bèl, misye pòtan. Gade ou pa wè kab ki nan kou l? Sa sanble menn. Mesye strès k ap touye m mesye. Strès k ap tiye w, sa k pase, sa k pase, esplike nou, esplike nou bagay yo. Mesye, e patnè m nou ye. Gen kèk ti konsèy nou ka ban mwen. Nou se pa kwaze, se fèk kwaze. Sa, ti fimen nan bouda tifi a menm yo, mwen wè tifi a mwen jwenn. Ou krezi? Men, mwen gen enpresyon men ti fanm nan gen mari, ti fanm nan pa vle m. Mari menm? Sa k ap ba w pwoblèm ki fè. Aprè m kwaze yon patnè m papa, patnè a ban m detay de ou menm. Sa k ap ba w pwoblèm? Bèl bagay. Bèl bagay mesye yo. M gen foto fanm nan. Ou gen foto manzè. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Ou konnen mwen, mwen renmen wè Men fanm nan, men fanm nan. Woy! Ooh, ta wè la. Monchè, gen bagay. Sa pa. Konsekitivman nan telefòn epi m t ap rapwoche l pou l vin jwenn mwen epi just Pwoblèm nan men, mari fanm nan jalou menn. Lè m rele fanm nan menm, fanm nan di mari l la menm li p ap ka pale avè m menm. Epi you know, fanm nan pa gen tan pou l pale avè m. Fè l fon jan pou nou pale menn. Nou se sè. Oh, sa ye sè? Egzakteman. Monchè men. Bay sè w la pale ansanm avèk moun nan chak lè mari a la menn. Epi l ap di se lakay ou l ap vini. Epi e pou fini wi menn. Fin pale. Monchè. Fin pale mesye. Lè sa, si se bò may la, si w pa pran l, e ou pa pran l. Bon mesye, Bondye fè w te vin la. Mesye, m pa konn si gen de pafwa men men nway m pran mesye, m renmen bliye. Gen lè m ap fè mouvman wi. Ah, fè l, fè l, fè l, fè l, fè l. M ap fè mouvman mesye. Pi love mesye, pi love. Ya. Ok la. Ya. E ou menm bon, w ap rete la? Ah, m ap fon chita m wè si pa gen kèk nèg k ap tcheke m toujou. Ou lage. M ap lage m wi. Men mwen menm m poze m la nan baz la nèt. Ou konnen fò m al tcheke boubout la, ou konnen. Ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w. Kite m la. M ap trip la. Ou konnen la e baz nòmal mwen l ye. Mesye, n ap wè. Granmoun sa la, li bezwen jwenn fanm. Ni anyen pa ka fè, ni kanpe l pa kanpe. Epi yo bezwen jwenn fanm. Epi lè m rete m sitèlman santi m ta travay. Ooh Jezi. Lòt semèn nan, m ap sòti, m ap sot deyò pou m wè sa m ka kontre. Paske granmoun sa kòmanse nwi lavi m anpil la. Li pa ka travay, li pa ka fè anyen. Wouyy, m leve, ban m antre anndan. Wouyy. kouzen m lan. Sa k pase w la? Ok, talè fò pèmèt mwen, talè m ap pale avè w. Èske e sou moun ou sou moun konsa? Kòman èske m sou moun? Èske w wè m pi piti a? Ou sonje e gran frè mwen ye? Gran frè, w pa fè bagay konsa, ou wè si w ap pale avèk yon moun sou yon telefòn, ou pa ka vin pale, oh, sa m gen, kisa m gen, kisa m gen, sa m gen. Ou jwenn pye m sou yon bagay pou mwen ou Sa sa ye? Kabann li ye? Men men li wè sa m fè pye m sou. An jwenn pye w sou mwen silvouplè mwen papa m nan. Kounya la cheri m di w yon bagay. Pa pale avè m. Chak jou gen y ap pale avè w ap vin di m pa pale avè w. Chak jou gen ou gon moun w ap pale ansanm avè l chak jou chak jou ak kiyès w ap pale konsa? M ap pale avèk yon moun sa w bezwen konnen, m ap pale avèk yon zanmi ou bezwen wè l? Ou wè sa w gen ti nèg. Ou bezwen wè l? Ou bezwen wè l? Montre m. Men. Ou wè l bèl, kisa w wè? Oh, mèsi. Donk, m pa vrèman konn wè w nan zòn nan, non. Sa k pase? Mwen m tèlman konn wè w. Men, ou pa t konn wè m nan zòn. Bò isi, bò isi la m abite. Non, m jis ap fè nan. Men, an palan de sa, non pa m se Michael, se ou menm? Non pa m se Maïlène. M ka fè ti kanpe? Wi. Ou ka kanpe. So, mwen kwaze ansanm avè w, m ka di, pandan m ap pase, so mwen yon moun ke m vrèman rekonèt, yon moun ke m vrèman atire, m pa konn sa k pase. Ou pa remake sa? Non, mwen dwe twonpe wi. Bon. Nan ki sans ou di m twonpe? M pa renmen gason. Kòman ou pa renmen gason? M pa renmen gason. Sa k fè w pa renmen gason? M pa renmen, li pa, yo pa nan sans mwen, m pa renmen yo. Ou se lesbyèn? Ok, mèsi. Sa w genyen menm wè? Ti dam sa ki sa l ye pou ou? Zanmi m. Ou a menm? Zanmi w? Wi. Depi kilè ou rekonèt li? Depi lè m konn al nan lekòl la. M nan menm lekòl avèk ou a menm. Gon sèl konsèy m ka ba ou. Kisa? Wè amitye sa si w pa kraze l, li pap bon. E avè w li pral ye. Tankou ti se yon vye fanm ou al chache nan lari avè l m ap fè w renmen. W ap di konsa ke se Di, banm di w bagay, gen de bagay ou pa konnen. Kisa m pa konnen an? Gen de bagay ou poko konnen, ou mèt poze w. Kòm se timoun ou ye, pi devan w ap konprann. Men gen de bagay ou poko konnen. Esplike m, ou konn yon bagay de li? Di m byen èske w konn yon bagay de li? Si w pa konn yon bagay de li, sa w konn bagay de li, m pa t ap di w sa. Ok, di m sa w konnen de li ankò. Non, m pa bezwen di w anyen. Anben, renmen w de tan renmen l la. Bon zanmi m li ye. Kòm e zanmi w li ye, pa gen pwoblèm. Depi avanyè lè m fin kwaze avèk sa Gaël la, depi lè nou fin pale a nou gen randevou pou nou kontre nou pa wè. M ap eseye rele l pou mwen. M ap rele l, m pa janm m pral lakay li an pou m wè sa k pase. Paske depi avan nou te gen randevou pou nou te sòti. Mwen banm fon antre anndan. Kot manman? Sof manman m, manman m kouche l ap dòmi. Manman ap dòmi? Sa l ap fè nan chanm nan? L ap dòmi? L ap pale. Mwen menm sou moun wi aprè ou mete pye w sou bagay la, m bezwen chita byen chita m ap vin di a kiyès m ap pale a. Kisa w konnen de tifi a? On bon timoun li ye wi. On bon timoun li ye. Ou sou moun anpil. Ou sou moun anpil. Tèlman l renmen chita kot frè l. Tèlman l konn mwen silvouplè. Mwen byen renmen frè m. Byen renmen frè m. Sa gen la la la? Ki diskisyon sa gen la? Manmi ou pa wè tout avantyè la l ap pede anmède m, anmède m, anmède m. M pa renmen sa non. Sa k pase? Sa k pase? Tout la sent jounen l gon moun l ap pale. Men m ap chache sandal mwen anndan m pa wè. Sa k pase menm? Kounya la ou mete tout sandal mwen yo nèt. Ey! Kaka che yo ba ou, e pa mwen menm? Wi, sou moun anpil wi manman, sou moun anpil. Konsa, mami, e paske m twò renmen w fò konsa avè m la. Manmi, manmi, gade pou wè, ti dam sa pa bèl? Wi, l bèl. Li di konsa, oh, l konn yon bagay de li, zanmi m nan ki nan menm klas ansanm avè m wi. sa vin dèyè. Sa k ap pase la? Bèl timoun li ye, bèl timoun. Bèl timoun li ye. Ou toujou wè moun lèd ou menm. E vye moun li renmen. Oh, m tande pou yon bagay de li. M byen renmen l pou ou, men fò l konn fè manje. Manman, wè. Wè m pa fè manje a, talè ou pral fè manje a. M pa fè manje. Sa pito m fin granmoun, m fin granmoun mwen pral fè manje. E nou men pou sa, pou sa pou fè, fè piti. Tout la se tounen nan diskisyon manje. Men, lè nou pa vle fè manje, lè nou pa vle fè manje, Ou menm ou chita la, ou chita la maten midi e swa ou pa vle fè manje. Chita la maten midi e swa ou konnen m konn fè manje. Ou konnen konn fè manje. Anben, lè manman m ta rive yon lè ta mouri, ma wè ka. Lè w sòti nan lari ou menm, kisa w al regle? Se deba ou fè isi a, se al lekòl manje, anyen ankò. Sèl sèl pwòf vrèman. Menm yon bokit dlo w pa met nan vyann ou non. Pede mache, pede mache al dèyè fanm nan lari a. Sèl sèl pwòf sèlman manman. Si w te vle depi kounya ale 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 ale. Ale fò l fon ti kouche anndan. M ap vini tou mwen menm mwen m ap vini pran deyò a wi. Pral deyò sa pral fè. Anben bèl makè ap pede mache m pa ka fon ti mache pran. Ou fè travay deja? Wè anndan on ti jan bèl. On ti jan bèl, bon men tout veso yo sal la. Veso yo sal la wi. Manmi, kite m ale non. Sa w pral fè? Ou pap sot deyò a non. Ti dam de mouton la e kote l m prale. Non m pa voye w nan enkenn fout talè la m tande ti gason manyen ti tete w. Anben manmi, m ap vini manmi. Ale, ale. Dakò piga bon. Manmi, pale Michael pou l pa anmède m tou non.